tout moun, kèlkeswa kote w ye a, shalom. Shalom, pèp Bondye a. Shalom, ou menm ki k ap swiv nou sou Instagram, ou menm ki sou liy lan, shalom. Que le Dieu Tout-Puissant, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob kapab repann gras e benediksyon l sou lavi nou. Maten an, nou gen yon sèman ki ekstrèmeman enpòtan ke nou pral fè. Se nan Matye 24. Ok. Matye 24 ke nou pral fè li. Nan Matye 24, nou pral gade pou nou wè sa pawòl Bondye a di. Nou wè ke te genyen anpil moun k ape preche sou Matye 24, men ki pa konprann li. Se te menm bagay la pou nou menm. Ou konprann sa m di w a la? Donk, ki fè ke maten an nou pral ede w reflechi nan dimansyon Matye 24. E nou espere ke si w konprann sa, sa kapab chanje anpil bagay nan lavi w. Ok? Matye 24. E nan Matye 24, disip yo poze Jezi kesyon. E Jezi pral bay mesye yon repons. E ou menm ki toujou sou liy lan, w ap wè ke, m panse ke je w ta sipoze kòmanse ouvè sou yon pakèt bagay. Dayè pandan yè swa, si w te sou liy lan, w ap wè frè Bonaparte se Matye 24 ke l te pran. Maten an ankò mwen m ap pran Matye 24. Nou pral pran Matye 24 vèsè 3 a 8. Nou pral pran Matye 24 vèsè 3 a 8. N ap mande w pou ke w kapab peye atansyon, paske nou vle deguste kèlke repa, kèlke mè sikilan nan pasaj sa. N ap kòmanse avèk lekti pawòl Bondye. Il s'assit sur la montagne des Oliviers, et les disciples vinrent en particulier lui faire cette question : Dis-nous quand cela arrivera-t-il, et quel sera le signe de ton avènement et de la fin du monde ? Jésus leur répondit : Prenez garde que personne ne vous séduise, car plusieurs viendront sous mon nom, disant : C'est moi qui suis le Christ, et ils séduiront beaucoup de gens. Vous entendrez parler de guerre et de bruit de guerre. Gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent, mais ce ne sera pas encore la fin. Une nation s'élèvera contre une nation et un royaume contre un royaume, et il y aura en divers lieux des famines et des tremblements de terre. Tout cela ne sera que le commencement des douleurs. Sa se yon pasaj ki ekstrèmeman enpòtan e nou estime ke li bon pou nou pase tan sou li, menm jan nou t ap di w sa deja. Nou aprann premyèman nan vèsè 3 a ke li enpòtan pou moun ki kwè nan Jezi, Yeshua, pa vre, k ap sèvi li, li enpòtan pou nou jwenn tan pou nou pale avèk li an patikilye, pa dan lafoul, oke? Pou nou mete de tan apa pou nou pase pou nou kapab pale avèk Senyè nou an. Donk nou wè ke malgre Jezi t ap anseye dan lè foul, men disip yo te asire yo pou yo kapab jwenn yon ti tan espesyal avèk li menm pou yo kapab poze l kesyon. Donk nou menm tou, fò nou devlope atitid sa a pou nou al pase tan an prive avèk Senyè a, an prive nan pawòl Bondye a, pou nou kapab chache, al pase tan an prive avèk Senyè a, pou nou al kapab chache de repons a de kesyon ke nou genyen. Paske nan foul la, nan mas moun k ap chita legliz yo, nou p ap jwenn repons ke nou bezwen yo. Donk, gen de pawòl ke n ap tande ki kapab choke nou, ke nou ka pa konprann, se pou nou montre ke nou ase enterese pou n ale an patikilye, pèsonèlman, kote Senyè a pou n al pale avèk li. Nan foul la, nou p ap jwenn repons ke nou bezwen, a kesyon ke nou bezwen yo. E moun k ap pale yo, pifò moun k ap pale yo, yo pa pase tan avèk Senyè a, yo pa pase tan nan pawòl Bondye a. Dayè, yo, gon pakèt moun ki plis enterese nan lavi a al fè kòb. Pa gen ankenn bagay mal nan fè kòb. Se pa sa m ap di, ou konprann? Men yon moun k ap fè, w al travay 8 èdtan, apre sa ou dòbòl, Ou konprann sa m di w la, w ap travay, ou travay 8 jou, oubyen 7 jou nan semèn w ap travay. Kote w ap jwenn tan entimite a pawòl Bondye, nan pawòl Bondye, kote w jwenn tan dentimite avèk Senyè? Ou pa gen tan sa. Ou pa gen tan sa. Se sa k fè ke asanble ki serye yo, ki vle ale de lavan, sa yo fè, yo pran swen pastè yo, yo pran swen bèje yo. Paske yon pastè, moun k ap anseye pawòl Bondye, ki vrèman vle bay tan l pou pawòl Bondye a, ki vle mete tan pou l kapab ankouraje frè avèk sè, vizite yo, pran swen nanm yo, l p ap gen tan pou l al fè lòt travay. E malerezman, jodi a, nou gen yon pakèt pastè k ap pase 12 èdtan nan travay, epi k ap anseye pawòl Bondye, yo pa gen tan entimite sa a. Donk, nou wè ke ou menm pèsonèlman, ou bezwen tan entimite sa a. Donk, pou w mete tan apa nan Bib la, pou w mete tan apa nan jèn, pou w kapab poze Senyè a kesyon pou w pale avèk li. Nan foul la, w p ap jwenn repons ke w bezwen, oke? Dayè, nan foul la, se parabòl k ap pale. Se parabòl. Menm Senyè a, se parabòl ke l ap pale, oke? Donk, si w bezwen konprann parabòl yo, sa k ap di w se pèsonèlman nan entimite pou al kot Bondye. Donk, nou wè disip yo fè sa. Mentnan, dezyèm bagay ki ekstrèmman enpòtan nan pasaj sa, se repons ke Jezi ba yo. E n ap wè sa nan vèsè 4 e 5 lan, nou pral pase yon ti tan nan vèsè 4 e 5 lan. Jezi reponn yo rapidman. Yeshua reponn rapidman, "Prenez garde que personne ne vous séduise." Donk, si w bezwen konnen kilè mond lan ap fini, e ki siy ke m ap tounen, fè atansyon pou ke ankenn moun pa sedwi w, oke? E li eksplike poukisa pou yo fè atansyon, paske li di plizyè moun ap vin nan non l, e y ap di konsa ke se mwen menm ki Senyè a, e y ap sedwi, y ap twonpe anpil moun. Mentnan, fò m di w ke pasaj sa a, vèsè sa yo ekstrèmman enpòtan, e m pral fè yon segond oubyen yon minit ap pale sou yo, esperan ke zye w kapab ouvè sou li menm. Li di, fè atansyon pou moun pa sedwi w. Pèsòn, pèsòn, pastè, apot, pwofèt, moun k ap fè mirak, moun ki sou televizyon, gran chèn televizyon k ap pale de Bondye, moun ki popilè sou rezo sosyo yo, moun lè si yo soti yon pawòl la sou YouTube oubyen sou Facebook, m pa konnen, 1 milyon de moun rapidman ap gade yo. Pèsòn! Moun ki rele tèt yo Ebre Izrayelit, moun ki rele tèt yo pastè, moun ki rele tèt yo prèt, Li di ke pèsòn, fè atansyon ke pèsòn pa sedwi w. Ok, m ta renmen kote w ye a, w di pèsòn, m ta renmen w di sa. Ok, m konnen w ka li, ou ka nan telefòn, men di sa, di ke pèsòn. Pastè Moïse, frè Bonaparte, pèsòn, kèlkeswa moun nan nou, moun, pa kite ankenn moun sedwi w. Sediksyon vle di twonpe. Men kisa ke di? Vèsè 5 la. Li di gen anpil moun k ap vini nan non l, nan non Jezi y ap vini. E y ap di ke, e men la, men la, men kote bagay la enteresan, paske nou pase tout vi nou ap tande moun ap eksplike vèsè sa oubyen ap eksplike l, men yo pa janm eksplike vèsè sa byen, ni nou pa janm konprann li byen tou. Ou konprann? Donk, li di, y ap vin nan non li. M se kretyen, m renmen Jezi. Ou konprann? Mwen, yon seri de moun vire tounen, y ap rale vèsè, men sa Jezi di. Epi y ap kontredi Jezi. M pa wè si w konprann la. De lòt kote, y ap kontredi Jezi, men yo pa menm ka rann yo kont de sa. Ou konprann? Men se nan non Jezi y ap vini. Yo p ap di yo se islamis, yo se boudis, yo se mizilman, yo p ap di yo se vodouyizan, yo p ap di w sa, yo p ap di yo se franmason. Non, se nan non Jezi y ap vini. Y ap rele kretyen. Nan tèm modèn kounye a, wi, tèm modèn nan se kretyen. Y ap rele kretyen. Y ap rele tèt yo kretyen oubyen nenpòt lòt non. Men, y ap asosye yo avèk Yeshua, y ap asosye yo avèk Jezi. E se la danje a ye. Se la twonpri a ye. Se la twonpri a ye. Donk, kidonk, y ap vini nan non li, men kisa y ap di? Y ap di se li menm ki Mesi a. Paske lontan, men kòman nou te konn resevwa mesaj la, moun sa yo va di se yo menm ki Jezi lè yo vini. Non, se pa sa vèsè a di la. Yo p ap di se yo menm ki Jezi. Okontrè, y ap di ke Jezi se li ki Mesi a, se li ki Kris la. Sa vle di, y ap an favè Jezi. Y ap preche osijè de Jezi, y ap anseye moun Jezi. E kisa Jezi di? Gade fen pasaj la, li di, et ils séduiront beaucoup de gens. E se sa k fè y ap sedui moun, se sa k fè y ap twonpe moun, paske y ap vin nan non Jezi, paske y ap prezante w Jezi kòm sovè mond lan. M wè sa chak jou, m nan rezo sosyo, m ap diskite avèk moun, m nan anpil rezo sosyo, avèk des Africains, des Haïtiens, ou konprann, un peu partout. M wè sa, m wè sa toutan. Lè pou moun nan kontredi sa pawòl Bondye di, li pa pran lòt bagay ke Jezi. E non Jezi l pran. E y ap sedui moun. Se la pou fè atansyon. Donk, si w poze m kesyon, èske legliz kote w ye a yo ka sedui w? Wi. Pastè w renmen anpil la. Legliz ke w renmen anpil la, ke w di se la w fèt la, se la w ap rete a, se la pou w ap marye, se la ki antèman w dwe chante. Wi, nan non Jezi y ap sedui w. Avèk le non de Jezi y ap sedui w. E se poutèt sa nan vèsè 4 la, li di, fè atansyon. Fè atansyon. Mentnan, nou pral tounen kounye a. Nou pral tounen sou vèsè 3. N ap tounen nan vèsè 3 pou n gade de kisa y ap pale. Kesyon an, kisa ke l ye? Ki siy pou yo konnen kilè Jezi ap tounen e ki siy pou yo genyen pou yo konnen kilè fen mond la ap rive, la fin du monde? Yo bezwen konnen ki siy ke, ki avènman Jezi e kilè mond lan ap fini, la fin du monde. Mentnan, la fin du monde, se yon bagay ke nou tande pale la de li lan lontan, nou tande pale de li depi n piti. Mwen menm depi m piti m ap tande pale la fin du monde. Tout moun enterese a la fin du monde. La fin du monde. Mentnan, la fin du monde, nou bezwen konprann sa sa vle di. E maten an, nou pral pase yon ti tan pou nou wè si nou ka konprann sa sa vle di. La fin du monde, sa sa vle di. La fin du monde, se pa toutafè petèt sa ke nou gen nan panse nou, paske bon fò konprann ke lòske Jezi ap tounen, Yeshua l ap tounen, ap gen moun sou tè a, ok? Ap gen moun sou tè a. Donk, lè y ap pale de la fin du monde, sa pa vle di ke tout moun pral mouri, tout tè a pral detwi, ok? Sètènman ap gen yon nouvèl tè e de nouvo sye, sètènman, Bib la pale de sa, nou kwè nan Apokalips 20. Men, lè Kris la ap tounen, Mesi a ap tounen, mond sa ap la, mond sa ap la. Donk, lè y ap pale de la fin du monde, kounye a fò nou konprann kisa ki nan espri disip yo. De kisa y ap pale? Nou pral eseye konprann sa. Donk, wè, konprann senp mo sa nan Labib, la fin du monde, mond, sa sa vle di se yon pakèt bagay ke l ye. E jan nou te pran l nan manyè senplis lontan, se pa sa ditou. Paske ou gen dwa ap di, car Dieu a tant aimé le monde, ou pa menm konn sa Labib ap pale. Paske mond lan, depandan nan, le mot monde, depandan nan ki kontèks ke l itilize, li kapab sinifye yon pakèt bagay. E egalman, lè nou pral wè la, lè y ap pale de la fin du monde la, nou pral eseye konprann an peu de mots sa sa vle di, paske m pa vle long. Sa sa vle di ke y ap pale de la fin du monde. Sa sa vle di la fin du monde. Nou pral gade ansanm. Mentnan, e lòske disip yo poze kesyon ki siy fen mond lan, nan lespri yo, yo konn de kisa y ap pale. Menm kan jodi a, anpil moun ka poko fin konprann de kisa y ap pale, men disip yo menm yo konnen de kisa y ap pale. Le monde ici, li sinifi ki lè peryòd de tan sa a ap tèmine. Li sinifi ki lè wayòm k ap domine mond sa a l ap fini. Se de sa y ap pale. Y ap pale de la fin d'un âge, de la fin d'une période de temps. Se de sa ke y ap pale. E nou genyen plizyè pasaj nan Labib ki kapab montre w sa, ki kapab fè w konprann ki sa k te nan lespri disip yo. Nou prale nan Akt chapit 4, pa vre? Nan Akt, ann di Akt chapit 1. Akt chapit 1, nou prale gade pou nou kapab eseye konprann kisa ki te nan lespri disip yo. E nou pral wè nan vèsè 4 la, e kisa ki genyen pa rapò avèk sa ke n ap pale la, kesyon sa ke n ap trete a, ki ekstrèmeman enpòtan. Actes chapitre 1, vèsè 4 a 7. Donk, Yeshua resisite, pa vre? li fè plizyè rankont avèk disip li yo, li montre tèt li avèk anpil moun. Kounye a, li avèk disip li yo, l ap bay enstriksyon, l ap bay les dernières instructions avan ke li monte definitivman kot Papa l. Comme il se trouvait avec eux, il leur recommanda de ne pas s'éloigner de Jérusalem, mais d'attendre ce que le Père avait promis, ce que je vous ai annoncé, leur dit-il. Car Jean a baptisé d'eau, mais vous, dans peu de jours, vous serez baptisés du Saint-Esprit. Alors les apôtres réunis, wè, menm apot yo, yo reyini ankò, y ap poze kesyon, yo toujou ap poze kesyon, e sa fè fò nou kesyone nou menm. Ok? Fò nou sispann ap plede di amèn, amèn a tout bagay, fò nou kesyone, fò nou chache konprann. E si w ap chache konprann, Bondye ap ouvè zye w. Ok? Alors les apôtres réunis lui demandèrent, Seigneur, est-ce en ce temps que tu rétabliras le royaume d'Israël? Il leur répondit, Ce n'est pas à vous de connaître les temps ou les moments que le Père a fixés de sa propre. Bon, m reprann. Ce n'est pas à vous de connaître les temps ou les moments que le Père a fixés de sa propre autorité, mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. N ap tounen sou vous serez mes témoins talè konsa. Mentnan, ann nou eseye konprann kisa ki nan lespri disip yo. Donk, kesyon sa a ke disip yo poze nan Ak chapit 1 an, se menm kesyon sa a ke yo t ap poze nan Matye 24 la. Se menm bagay ke y ap pale. Lè y ap pale de la fin du royaume, de la fin du monde, lorsque y ap pale de la fin du royaume, de kisa y ap pale? Mwen di w se la fin d'une période de temps, la fin d'un âge. Se pa monn sa k ap fini. Paske gen anpil moun ki angwase, ki panse ke yon nèg ki pèdi tèt li kapab peze yon bonm nikleyè epi l detwi tout mond lan. Se pa vre, sa p ap janm ka fèt. Ok? Sa p ap janm ka fèt. Paske lè Mesi ap tounen, ap gen moun sou tè a. Dakò? Gen moun ki angwase. Donk, n ap gade pou nou wè kisa ke nou wè la. Nou wè ke nan lespri disip yo, la fin du monde se rétablissement du royaume d'Israël. Se de sa y ap pale. Y ap pale de rétablissement du royaume d'Israël. E Jezi pral eksplike nou ke Bondye li menm, li fikse kisa? De sa propre autorité, li fikse les temps, li fikse les moments, c'est-à-dire les périodes de temps. Ok, li fikse yo. Li ba yo limit, li konnen, li di men kilè y ap kòmanse, men kilè y ap fini. Ok? Se Bondye ki fè sa. Mentnan, si w t ap swiv, si w t ap swiv frè Bonaparte, m kwè pandan de dènye entèvansyon ke l fè nan vandredi yo sou liy de priyè a, ou sipoze konprann sa y ap pale la. Paske youn nan bagay mwen tande frè Bonaparte di yè swa, tout pwofesi ki nan Bib la, se konsènan Izrayèl yo ye. Ok? Se konsènan Izrayèl. Bondye pale d'Izrayèl. Men kòman l pral sove Izrayèl. Men kòman l pral pwoteje Izrayèl. Ou konprann sa m di w la? Lòt nasyon yo, se de jijman yo pale de yo menm, men kòman yo pral jije yo. Ba ou di w konprann. Se kòman yo pral jije yo. Yo pale de jijman de nasyon. Fè atansyon. E sa fè ke, m ap di w sa ankò, fè atansyon avèk moun k ap vin pran yon grenn vèsè, k ap vin plake l nan figi w, pou w pa tande sa Jezi di w. Paske y ap twonpe w konsa. Y ap sedwi w konsa. Kòmsi gen yon pakèt moun nan monn sa ki plis renmen Jezi pase tout lòt moun. Vire tounen, depi yo bezwen fèmen bouch ou, se Jezi yo pran. Yo site non Jezi. Men Jezi di w konsa, e nan non yo ap vini. Fè atansyon pou yo pa sedwi w. Fè atansyon pou yo pa twonpe w. Fè atansyon a moun k ap di w konsa ke pa obsève kòmandman Bondye yo, paske w pa, e sou lagras ke w ye, Jezi sove w, fè atansyon a moun sa yo. Ok? Mwen menm, m te pami moun sa yo tou, non sèlman m pami moun sa yo, m se youn nan gwo pechè, sètadi, m se youn moun ki vyole kòmandman Bondye anpil. M fè anpil bagay ki kontrè a kòmandman Bondye, ke m wont de yo menm. Ou konprann kote m ye avèk ou a? Men, lè sa a, nan moman sa ke nou ye a, se lè pou nou repanti. Se lè pou nou chanje lavi nou. Se lè pou nou sanktifye nou. Ok? Se lè pou nou tande sa li menm, Jezi, Mesi a di nou ak pwòp bouch li. Nan Jan 15, vèsè 10, li di, si nou renmen l, gade kòmandman l yo. So, pa kite ankenn kretyen, ankenn òganizasyon relijyez k ap di w ou pa bezwen obsève fèt Bondye ankò. Y ap di w konsa ke ou pa bezwen obsève saba ankò, pa okipe yo, se twonpri, se sediksyon mond lan. Se sediksyon mond lan. E m ap konseye w pou w al chèche, pou w tann nan semèn pwochèn nan, gen yon ansèyman ke nou pral mete sou YouTube ki gen rapò avèk la marque de la bête. M ta renmen ke w swiv li. Sa k fè ke ansèyman sa yo pa disponib, se pwoblèm nou gen avèk entènèt ki fè ke yo pa disponib deja. Donk, gen yon travay ekselan ki fèt nan domèn sa, pou kapab ouvè je w. Sediksyon an. Ou renmen Bondye anpil, ou renmen Jezi, men se nan sediksyon ke w ap tonbe. Ok? Donk, mentnan, jan ke frè Bonaparte te di w sa, pwofesi yo, yo gen rapò avèk Izrayèl. Pa okipe moun k ap di w anyen. Se Izrayèl. Se yon kesyon d'Izrayèl k ap pale. Donk, wayòm ki pral etabli a, se wayòm Izrayèl. Fen mond ke y ap pale a, ki fen mond ke l ye? Se fen mond moun k ap domine kounye yo. Fen mond payen an. Ok? Mentnan, pou kapab konprann sa, fò ou konprann Danyèl chapit 2. Fò ou konprann pwofesi ki fèt nan Danyèl chapit 2, vèsè 38 a 45. M pa pral li l. Ok? Petèt, kòm m ap eseye anrejistre videyo e ansèyman sa, petèt nou kapab mete lekti pasaj la sou YouTube. Men, m pa pral li l maten an. Alò, si anrejistreman fèt byen, paske gen anpil bri ki fèt ladan li, etsetera, gen bagay nou pa gen kontwòl. Men, ekoute byen. Ekoute byen. Lè nou eksplike w Matye 24, lè nou eksplike w Ak chapitre 1, kounye a ou sipoze ka konprann Danyèl 2 vèsè 38 a 45. Fè tèt ou, bay tèt ou ti plezi sa. Konprann? Fè tèt ou ti byen sa, menm kan m konnen ke w ap travay, ou okipe anpil, al li l pou w kapab konprann sa bon, sa k ap pale, pwofesi a, kisa ke l ap di. Fò w konprann, ok? Kisa ke k ap pale, fò nou konprann. E fò nou konprann pawòl la. Ann eseye konprann pawòl la, ok? Lapè Bondye avèk nou. Èske tout moun ap swiv? Tout moun branche, pa vre? Donk, nan Danyèl, kisa yo di nou? Donk, wa Nebikadneza fè yon sonj, li pa ka konprann li, li menase pou l tiye tout astrològ, chaldeyen, tout satanis ki nan wayòm li, tout divinò ki nan wayòm li, li menase pou l touye yo si yo pa ka bay eksplikasyon. Deven yo pa kapab. Finalman, Danyèl mande yon ti tan, l al, gad sa l al fè, l al an prive kot Bondye. Jan n t ap pale talè a, l al an patikilye, l al nan entimite, al chache repons lan nan men Bondye. Bondye ba l eksplikasyon sonj lan. Kounye a, kisa ke nou wè nan eksplikasyon pou n rezime? Danyèl eksplike a wa a ke sonj ke w wè a, li pale de kat wayòm k ap sou tè. Tande byen, byeneme. Kat wayòm. Tande byen. Li di premye wayòm nan se wayòm ke w ye a. Li di gon dezyèm wayòm k ap vini. Dezyèm wayòm nan, ki wayòm ke l te ye? Nou konnen l, se te lè Pès e lè Mèd. Premye wayòm nan se te Babilòn, dezyèm wayòm nan se te lè Pès e lè Mèd. Depi w ap etidye lè pwofesi, w ap etidye istwa, sa ou pa ka pa konprann li. Menm kan tout tewolojyen yo divize, men omwen yo antann yo sou sa. Twazyèm wayòm nan se te lè Grèk. Ok? Katriyèm wayòm nan, ki sa l ye? Katriyèm wayòm nan se lè Women. Mentnan, nan pwofesi a yo di, genyen yon wòch k ap vini, k ap frape. Pa gen moun k ap konn kote l soti, pa gen moun ki kenbe l, ki wè kiyès ki voye l, men l ap lage katriyèm wayòm nan atè. Ok? L ap lage wayòm women an atè. Epi l di, wayòm sa ki va vini an, wayòm sa, l ap dire detènite an etènite. Sètadi, de sonj Danyèl la a monn k ap vini an, sipoze gen senk wayòm, gran wayòm ki gen. Ok? Sipoze gen senk pap. Donk, katriyèm wayòm nan, nou konnen Women yo te vini tou, men sa k pase kounye a la? Sa w bezwen konprann, se ke jiskaprezan, Women yo ap dirije. Jiskaprezan, Women ap dirije. Sa sipoze klè pou nou menm. Jiskaprezan, Women yo ap dirije. Jiskaprezan, Women yo ap dirije. Katriyèm wayòm nan poko fini. Men nan pwoblèm ke nou genyen ki fè nou pa ka konprann yon seri de bagay, nou menm ke nou wè pouvwa, gran pouvwa mondyal la se Ozetazini ke l ye. Men nou pa konprann ke tan biblik la pa t gen Ameriken, pa t genyen sa yo rele Alman, pa t gen sa yo rele Kanadyen, pa t gen yon peyi ki te rele Ayiti. Sa yo pa t egziste. Ok? Donk, Bib la oubyen zye Bondye, li pa wè lemonn jan nou wè l la, pa nasyon, etsetera, pa nesesèman jan n ap eseye konprann li an. Paske gen yon seri de bagay pou w ta konprann, fò w ta al nan ADN moun nan pou w ta kapab konnen kiyès ke l ye. Donk, w ap pale, ann pran yon egzanp, ban m fè w konprann. W ap pale de Anglè, pa vre? Ou pale de Wayòm Ini, Langletè, ou pale de Ameriken. Men se yon sèl moun yo ye. Se yon sèl moun ke yo ye. Yo pa de. Se vre yo nan de peyi diferan, men se yon sèl pèp. Kiyès moun ki te vini pou vin fonde Ameriken, Amerika, Lèzetazini? Se te dè piriten oubyen dè Anglè, ok, ki t ap fwi Langletè, ki vini nan mond sa a pou yo etabli yo, kounye a yo devlope, yo gen yon anpir. Ok. Donk, kounye a fò ta eseye konnen ke Women yo, katriyèm wayòm nan, Anglè yo, Ameriken yo, katriyèm wayòm nan, ki lyen moun sa yo genyen? Sa se yon dezyèm bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou konprann, se ke Wòm, Wòm, legliz katolik, se pa yon senp legliz ke li ye, se Vatikan se yon eta ke li ye. Vatikan se yon eta, li dirije pa yon chèf deta e pa yon chèf relijye. E chèf relijye sa a, li etann li prèske sou tout la surface de la terre, le royaume de Vatican, pa vre? Le royaume des Romains, paske se a Wòm ke li ye, li s'étend sur toute la surface de la terre. Èske gen moun k ap swiv mwen maten an? Èske gen moun ki la avèk mwen? M ta renmen ke w la avèk mwen. Paske m pa ta renmen ke tout efò sa ke n ap fè a, nou fè l pou granmesi, pou pa konprann, pou pa tande. Paske fò w peye atansyon, ok? Anfèt, lè w tande yo pale de bazilik de Sen Pyè, bazilik de Sen Pyè, ki se yon bazilik papal, bazilik pap la, pa vre? Bazilik de Sen Pyè, kisa sa vle di? Le mo bazilik soti nan yon mo grèk ki siyifi tou senpleman wayòm. Donk, depi w wè yon mo bazilik, yon legliz ou rive, ou wè l make bazilik, se a wayòm pou w panse. Donk, orijin laten, orijin grèk, se wayòm ke l siyifi. Ok? Li siyifi wayòm. Donk, se menm rasin mo yo. Wayòm. Lè y ap pale de bazilik de Sen Pyè, se wayòm de Sen Pyè, li vle di wayòm pap la. Donk, se yon wayòm ki etabli toupatou. Gen lòt kote nan mond lan, lè w ale, w ap wè yon seri de legliz, y ap rele l bazilik. Se yon wayòm ke l ye. Se yon pwisans ki etabli. Se wayòm sa a, li toujou la, l ap domine, paske Bib la pa ka bay manti. Bib la pa ka bay manti. Li dwe ap gen kat gran wayòm, kat gran wayòm fini. E menm kan Etazini se la pi grann pwisans mondyal, militè, etsetera. Men gade tout estrikti òganizasyonèl Etazini. Sistèm Sena a, ki bò l pran orijin yo? Tout se a Wòm. Al gade estrikti, e m ta kapab di eskiltirèl yo, eskize mwa, estrikti ki gen rapò avèk eskilti, w ap wè yo dorijin, pou la majorite ladan yo, se womèn. Ok? Donk, sistèm politik la, li ale avèk sa k konn ap pase a Wòm, Sena, etsetera. L ale avèk li. Ok? Donk, bagay sa yo, nou, je nou bezwen ouvè sou yo pou nou konprann Bib la, pou nou konprann sa k ap pase nan mond lan, byeneme dan le Senyè. Donk, mentnan, wayòm ki pral vini an, li pral lage wayòm sa, sa vle di dominasyon mond lan pral soti nan men payen yo. Nan men payen yo. Li pral soti nan men payen yo, nan men Women yo, nan men Alman yo. M ap di w sa klè, m pa bezwen pè pou m di sa, menm ke w ta mete m nan prizon pou sa. L ap soti nan men Ameriken yo, l ap soti nan men Fransè yo, pou l vin tonbe nan men Izrayèl. Y ap etabli wayòm Izrayèl. Se sa ki pral fèt. Mwen panse ke ou menm ki te sou liy lan yè swa, travay frè Bonaparte fè a, ta sipoze prepare w pou konprann ansèyman ke m ap fè la maten an. E ban m tou di w sa an pasan, frè Bonaparte ap tande, nou pa pale ansanm pou l di m sa l pral fè, pou m di l sa n pral fè. Men travay li fè a yè swa ta sipoze prepare w pou konprann. Mentnan, kisa Kris la vle pou nou menm? Kisa Yeshua, le Messie, vle pou mwen menm avè w k ap koute la? Kèlkeswa sa nou wè k ap pase, li di piga nou twouble. Li di, vous entendrez parler de guerre et de bruit de guerre. Gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent, mais ce ne sera pas encore la fin. Li di, ou va tande pale de guerre et de bruit de guerre, men li di, ou menm piga nou twouble. Youn nan bagay ki enpòtan k ap tande maten an, nou vle retire nan ou menm, se lapè. Nou pa vle ke ankenn moun la panike ni gen lapè. Dayè, depi pwoblèm sa a kòmanse nan mond lan, bagay kowonaviris la, w ap wè ke n ap repete w sa. Piga w pè, piga w krenn. Nou li Sòm 91 avè w, nou li Sòm 23 avè w. Pou nou konnen dans la vallée de l'ombre de la mort, nou pa bezwen pè anyen, paske nou genyen yon fòs k avèk nou, pwisans Bondye ap veye nou. Donk, Yeshua, le Messie, li di, Jezi, li di, piga nou twouble lè nou wè bagay sa yo, piga nou twouble. Ok? Vèsè 7 la, li di, yon nasyon va leve kont yon nasyon e yon wayòm kont yon wayòm. Mentnan, nasyon leve kont yon nasyon, mwen te pale de sa dènyèman. Mwen vle, mwen di w konsa ke mo nasyon soti nan yon mo grèk ki sinifye etnisite. So, lè y ap pale de nasyon ap batay kont yon nasyon, piga w wè l ke kòmsi yon peyi pral batay kont yon peyi oubyen, non, se pa sa ke y ap pale. Li kapab sa tou, li ka sa tou, men anndan yon menm peyi, sa w bezwen konprann, anndan yon menm peyi, yon gwoup moun kapab rele yo Fransè, epi w wè y ap batay. Yon gwoup moun kapab rele yo Ameriken, epi w wè y ap batay. E si w pran lamò de George Floyd, se apeprè sa. Se apeprè sa, vè sa ke sa ta vle mennen nou. E se yon bagay ki, pou wè ke, kisa w wè k ap fèt, y ap pale w de rasis, y ap pale w de blan pa rapò avèk lè nwa, tretman ke nwa yo ap resevwa. Donk, rasis lan, li egziste vre. Sentiment de rancune et de rancœur, li egziste entre les blancs et les noirs. Donk, biblikman palan, gen yon lè k ap rive, w ap wè etnisite ap batay. Ok, tande byen sa m ap di a, tande byen. Etnisite ap batay. Dayè, sa fèt la Rwanda. Li fèt la Rwanda dènyèman, resaman li fèt. Etnisite k ap batay, moun menm po nwa men ki de etnisite diferan ki ap batay. Donk, Bib la pale de sa. Men l pale de wayòm kont wayòm. La, kounye a la, w antre nan peyi kounye a, w antre nan tèritwa k pral batay kont tèritwa. E non sèlman sa tou, va genyen an divès lye des famines et des tremblements de terre. Mentnan, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay, ou menm ki toujou la, ban nou di w sa. Isi a gen yon bagay ke nou te di w sou liy sa, m espere ke w pa bliye. Nou te di w konsa ke kowonaviris la kòmanse an Chin, li setann li dans le monde. Kèlke tan aprè, yo kòmanse ap matirize nwa an Chin. Y ap mande yo pou kite Lachin. M te di w, menm sa ke w wè ki fèt an Chin nan, l ap repete pa bò isit tou. Sa anrejistre la, ok? Li anrejistre. M te di w, menm sa ki fèt an Chin nan, l ap fèt pa bò isit. E de fèt, e de fèt, si w ap swiv yon seri de videyo kounya la, anrejistreman k ap fèt, w ap wè ke y ap mande w pou ke, y ap mande nwa yo pou yo kite. Y ap di yo pa vle wè nwa. Donk, gon kanpay de denigreman ki kòmanse fèt kont nwa. Yo rayi nwa. W ap gade menm George Floyd ki viktim, ke yo touye, polis touye. Kounye a la, medya se pa de polis, se pa de jan l te mouri y ap pale. Y ap pale ke kòman misye se te yon move nèg, se te vòlè ke l te ye, men krim ke l te komèt, se de sa ke y ap pale. Donk, nou bezwen konprann, la haine, la rancune ki egziste entre les races, entre les ethnicités, e ke se pa yon bagay piti ke sa ye. Mentnan, pandan se tan tou, lemonn ap prepare pou lagè tou. Lèzòm, yo gen yon langaj de gè. M M pa konn si w suiv sa, yo gen yon langaj, yo gen yon diskou de gè. Donk, sanzatann, gen anpil bagay ki ka pase nan mond sa. Donk, Yeshua di, piga nou twouble, sa ap rive. Li di, va gen famin e dè tranbleman de tè. M ap di w sa klèman, mond lan pral gen dè famin. Mond lan pral gen dè famin. Mwen, m pa pale de vizyon ke mwen fè, ou konprann? M pa pale de vizyon ke m fè. M evite fè sa lè m ap anseye pawòl Bondye. Paske twòp moun ap pale de Bondye epi y ap di w men vizyon ke yo fè, men sonj, m pa vle jan de bagay sa yo. M jis anseye pawòl Bondye, ou konprann? Men mwen, m konnen ap gen famin. Ok? Pa egzanp, mwen konnen klèman ke Ayiti sou menas famin. E mwen di sa, mwen di moun sa depi 2 mwa. M ap di moun sa. An prive. Ayiti sou menas famin. E lemond antye ap sou menas famin tou. Ou konprann? Men m konnen l pli patikilyèman pou Ayiti. Va gen tranbleman de tè. Gen yon tranbleman de tè ki fèt Okap dènyèman, plis de 4 pwen konbyen. Enben, tranbleman de tè sa, se yon siy anonsyatè ke l ye. Pa bliye ke Okap te ravaje deja pa yon tranbleman de tè. Donk, jeneralman, lè tranbleman de tè sa yo fèt, se fay yo kòmanse ap mete tèt yo an mouvman, epi ou ka sezi pou wè, dan lavni, gen yon gwo tranbleman de tè ki fèt. Donk, fò nou prepare nou pou bagay sa yo, fò nou panse avèk jan de bagay sa yo. Donk, pwoblèm yo, yo toupatou dan lemonn. Se poutèt sa yo di, piga nou twouble. Men, gade vèsè 8 la. Li di, tout cela ne sera que le commencement des douleurs. Tout cela ne sera que le commencement des douleurs. Sa vle di, wè, sa yo la, malgre ou wè yo parèt grav, Mesi a di nou, Yeshua, Jezi de Nazarèt, li di nou, se kòmansman sa ye. Kisa m vle di w? Mwen vle di w, lemonn pral genyen de gran difikilte. Lemonn pral genyen de gran difikilte. E ke nou menm, nou bezwen prepare nou. Nou menm, nou bezwen rantre nan konsekrasyon. Nou menm, nou bezwen chèche prezans Bondye. Nou menm, nou bezwen egzèse pridans. Nou menm, nou bezwen kite twonpri ke n ap viv depi nou fèt nan krisyanis, k ap anseye nou de choz ki kontrè a pawòl Bondye, pou nou mache kite yo, pou n anbrase sa pawòl Bondye di nou, pou n mache dan la sentete e dan la jistis de Dye, pou nou kwè nan Mesi a, Jezi de Nazarèt, e pou nou fè sa l di nou, pou nou obsève kòmandman Bondye yo. Ok, li sove nou pou nou kapab pa peche ankò, pou nou kapab obsève kòmandman Bondye a. Mentnan, mwen te di w ke m ap tounen, nèspa, m pa konn si w sonje sa, lè m te nan Ak chapit premye, si nou sonje, mwen te di nou m ap tounen sou li, pa vre? M te di nou ke m ap tounen nan Ak chapit premye. Paske nou wè ke, Jezi-Kri di nan vèsè 7 la, Il leur répondit, Ce n'est pas à vous de connaître les temps ou les moments que le Père a fixés de sa propre autorité, mais vous recevrez une puissance de Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie, et jusqu'aux extrémités de la terre. Donk, Yeshua, le Messie, li di kisa pou nou fè? Li di se pou nou temwen l. Se pou nou temwen l. Ok? Pa bliye, li di se pou nou temwen l. A Jérusalem, a Samari, e ki bò? Jusqu'aux extrémités de la terre, se pou nou temwen l. E se sa ekstrèmeman enpòtan. Swa li Apocalypse, w ap wè temwayaj, ok? Temwayaj, temwen de Jésus-Christ. Bagay sa yo toujou, yo toujou, yo toujou retounen, yo retounen pou nou temwen de Jezi. Donk se toujou, li toujou gen rapò avèk pou nou gen lafwa an Jezi Kris, nan Mesi a, ok? Pou nou kanpe, pou nou pale de li menm, e non sèlman sa tou, pou nou kapab obsève kòmandman Bondye yo. Donk, gen yon pasaj nan Labib ki di, à la loi et au témoignage. À la loi et au témoignage. De bagay sa yo mache ansanm. Kòmandman Bondye avèk temwayaj de Yehoshua, de Jezi, yo mache ansanm. Donk, mwen kwè ke gen yon ansèyman ke nou va fè sur à la loi et au témoignage, ou va swiv ansèyman sa, ou va konprann pi byen. Men ann tounen nan Matye 24 kounye a, pou konprann kisa ki enpòtan. Nan Matye 24, kote nou te li, nan vèsè 14 la, li di, Cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations, alors viendra la fin. M ap reli l ankò. Cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations, alors viendra la fin. Donk, lè w temwen de Jezi Kris, kisa pou fè? Si w konprann lyen ki gen ant Ak chapit 1 an a Matye 24 la, kisa pou fè? ou pa gen lòt bagay pou w ap fè, se preche etablisman wayòm Bondye. Lè w se veritab temwen de Jezi, de Yeshua, ou pa gen anyen pou fè ke preche le rétablissement du royaume d'Israël. Se sa pou fè. Donk, disip yo, Yeshua mande pou ke n kapab temwen, li mande pou ke n kapab preche de wayòm Bondye a ki pou retabli. Èske se sa legliz ap fè? Non, legliz se pa sa l ap fè. Legliz p ap pale de wayòm, wayòm ki gen pou l vin etabli a, ki pral dire pou toutan an. N ap preche moun pou yo vyole kòmandman Bondye yo, n ap anseye moun pou yo selebre Nowèl. Ou konprann? Se sa ke n ap fè. Dayè, ban m di w bagay, otomatikman w ap preche etablisman wayòm ki gen pou vini an, w ap pèsekite. W ap pèsekite. W ap pran kout baton, w ap wè, gen yon nèg k ap, w ap pran prizon. Paske nèg ki responsab mond sa, k ap dirije mond sa, yo pa vle tande mesaj sa. E ban m di w bagay, se paske pwoblèm ou wè ki nan mond lan, ou ka pa konprann sa k ap pase a. Poukisa l ap fèt? Se wayòm sa yo pè k pral vini an, wi. Se wayòm sa k pral vini ke yo pè. Paske mond lan li menm li pa egare menm jan ak kretyen yo, ki chita nan legliz k ap di amèn a tout bagay e ki pa konprann anyen nan anyen. Nèg k ap dirije mond sa yo, les grands universitaires, les chefs d'État, leurs conseillers, yo konn sa k ap vini. Yo gen de dokiman ke mwen avè w nou pa gen aksè avèk yo. Yo konnen sa k pral pase. Yo konnen ke lè a pral rive kote ke wayòm nan pral retabli, Bondye ap retabli l selon les prophéties. Donk se poutèt sa, Yeshua, Mesi a Jezi, vin sove nou nan peche. Li sove nou. Se li menm ki sove mwen avè w. Se pa lòt bagay, mwen avè w li sove nou. Pou ke nou kapab antre nan wayòm de jistis li. E wayòm nan, li gen de aspè. Wayòm nan pami nou menm, paske lè nou menm ki sove, ki sele pa le Sentespri, k ap mache nan kòmandman l yo, se wayòm jistis Bondye a ki kòmanse nan lavi nou. Lòske yon gwoup de moun, yo reyini ansanm, ke yo 3, ke yo 4, ke yo 10, ke yo 20, ke yo 500, yo reyini ansanm, yo retounen o kòmandman de Yahweh, de Yehovah. Y ap mete an aplikasyon les lois de justice de Dieu. Yo kwè nan Jezi, nan Yehoshua, nan sakrifis ke l te fè pou le pardon de nos péchés. Se nan wayòm nan y ap mache. Se poutèt sa Mesi a te di, Senyè a te di, Le royaume ne vient pas de manière à frapper les yeux, mais il est parmi vous. Donk, mesye yo te konnen ke wayòm nan ta, lè Kris la te vini premye fwa a, se wayòm fizik la ta pral etabli. Li di non. Li di non. Wayòm nan pami ou menm, li pa vini fas, li pa vini nan mwayen, nan fason pou wè ke, pou wè l ak zye kounye a, men li nan mitan nou, par le Saint-Esprit, li la. Wayòm nan la paske dyab la pa ka fè sa l vle. Li gen limit li, li gen bouchon l, li gen baryè l, le sang de l'agneau immolé. Wayòm nan nan mitan nou. Men wayòm fizik la, li poko la. E se kesyon sa a ke disip yo t ap poze nan Matye 24, nan Ak chapit 1. Kilè wayòm fizik la ap vin etabli? Ebyen, byeneme dan le Senyè, mwen menm avèk ou, an nou priye pou ke wayòm nan vini. Paske nan le Notre Père, kisa l montre nou pou nou priye? Li di, li mande nou pou nou mande Papa, que ton règne vienne. Se pou w ap mande Bondye pou wayòm nan vin etabli, pou rèy mechan yo fini, pou Bondye vin etabli wayòm pa l la, fò w ap priye pou sa. Dezyèmman, fò w ap preche wayòm nan, paske yo mande fò n ap anonse l. Pou n ap anonse ke rèy mechan yo pral vini, Jezi, le royaume d'Israël ap retabli. Fò nou anonse sa. Twazyèmman, fò nou asire nou pou okenn moun pa twonpe nou, pa kite moun twonpe nou. Paske yo di nou, Bib la di nou kòman twonpri ap vini. Jodi a, moun yo gen yon sèl bagay, yo ap pale w de legliz, legliz. Legliz, legliz. Avèk tout konsepsyon defòme ke yo gen de legliz, yo retounen legliz, legliz. Men mo legliz la itilize anviwon 59 fwa sèlman nan Bib la. Nan Nouvo Testaman, anviwon sèlman 59 fwa. Nan menm Nouvo Testaman an, Le royaume de Dieu, li itilize anviwon 162 fwa. Se pou montre w kòman wayòm Bondye a, le concept du royaume Bondye, se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Nou pa pale de wayòm Bondye ase. E gen rezon pou sa, paske lè n ap pale de wayòm Bondye, sa fè pè. Sa fè pè. Li fè pè avèk yon gwoup de moun, e moun ki ta pou pale de wayòm Bondye a, yo pè pèsekisyon. Paske lè w ap pale de wayòm Bondye, ou p ap kapab pale de Jezi avèk zye blan ankò. Lè w ap pale de wayòm Bondye, w ap sispann wè yon gwoup de moun pa rapò avèk koulè yo, se yo ki pi enpòtan, ki pi entèlijan, ki pi bon nan mond lan, w ap sispann wè sa. Lè w ap pale de wayòm Bondye a, ou pral antre nan nannan kesyon pou w al gade, pou w konprann ke Jezi pa t blan. Si gon verite, Jezi pa t blan, ou pral konprann sa. Lè w pral pale de wayòm Bondye a, ou pral konnen ke pèp Bondye a, Izrayèl, li dispèse atravè lemond. Jan frè Bonaparte t ap di nou sa yè swa, se dans le monde entier. Lè n ap pale de wayòm Bondye, ou pral rive nan dimansyon pou ou menm ou poze tèt ou kesyon, ou menm k ap koute la, ou gen dwa se pèp Bondye a. Gen dwa se Izrayèl ke w pa menm konn sa. Paske yo te konstwi nou yon fason pou nou egare, pou nou pa konn istwa nou. Dayè lè yo mete nou nan esklavaj, yo pa vle nou li. E legliz katolik ki te kontribye pou ke n al nan esklavaj la, gade sa k pase pou wè. Prèt la ann Ayiti, kote moun pa konnen nan laten, l ap li yon bib an laten, epi tout moun ap di, Amèn, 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 an laten, y ap li pou ou. Tout moun pa t gen dwa avèk bib. Men jodi a, mask yo ap tonbe. Menm kan w wè y ap fè nou mete mask pou kowona, men gen yon pakèt mask espirityèl k ap tonbe tou. Yon pakèt mansonj ke nou te erite k ap tonbe. E menm ou menm ki panse ke legliz se gwo bilding, bèl bagay ki gen rapò avèk tout bagay teknoloji ke w konnen yo, pwojektè, ekran, jeu de lumière, y ap vin montre w ke vrè legliz la se pa sa. Vrè legliz la se sen yo ki kapab swiv Bondye kèlkeswa kote yo ye, menm nan konfinman an. Kèlkeswa kote w ye, yon gwoup de moun kapab mete zye yo fikse sou Letènèl dèzame ki pou delivre yo. Donk, an nou priye pou wayòm Bondye a vin kapab etabli. Byeneme, bagay yo p ap ret konsa. Mesi a ap vin sove nou. Menm kan doulè ap grand anpil. La di, ce n'est que le commencement. Bagay ki pral vin nan mond sa, byeneme nan Senyè, y ap terib. Y ap terib, y ap terib. Men mwen menm avè w, piga nou pè, piga nou twouble. Paske Mesi a, li an favè nou. Se moun pa nou ke l ye. Ke Bondye beni w maten an. Amèn. Amèn.